quel sujet, monsieur? E bonsoir, mesye Georges. Mwen se Pascal. Mwen se sekirite rapwoche ki te sipoze al chèche w nan ayewopò a. M byen kontan ke ou vin la, gason m. Se rele m ta pral rele konpayi an pou m manke l dega avèk tout ou menm. M pa ka gen randevou avè w a 11 è. A 3 zè n ap parèt la a, epi w vin parèt mwen konsa, ou se mesye sesi, ou se mesye sela. Kòman nou ye konsa, en, nou menm, pa bò isit? Peyi sa gen pou chanje, e m ap envesti, e fò l chanje. Bon, mesye Jòj, m panse avan w fè tout refleksyon sa yo, ou ta sipoze tande sa m ap di w la, afen pou w ka deside. Kisa w ka di m? Kisa w gen pou di m? Kisa k bon? E sa w ap di si m di w konsa avan m t al nan ayewopò a, m te pase enspekte kay ou a? Paske se devwa m pou m te fè l. Kay mwen an? Wi, mwen te pase enspekte kay la. Ou nan dòmi? E w konn sa k pi dwòl la? Pandan m pase enspekte kay la, bon chans pou ou, te tou gen yon bandi ki te anbiske kò l nan zòn nan, m pa konn sa l te vin regle anfèt. Anfèt, se nan eseye pou m metrize bandi sa a, e finalman m te metrize l ki fè m pran anpil reta sa. M te rele konpayi an pou m di konpayi an konsa m p ap ka vini ankò pou yo voye al ranplase m. Bon, malerezman kominikasyon an te mal pase. E se yon sèl telefòn konpayi a genyen? Kominikasyon an te mal pase, jan w tande a. E se pa t sa non, ou pa fin tande rès la. Sof ke bandi sa a, ki te anbiske kò l bò kay ou a, aparaman se yon vwazen w nan katye a, ki anvye sò w, paske yo wè w ap pran yon nivo ki depase, donk se yon gwo potanta ke w ye, misye anvye sò w, misye voye bandi a pou l vin atake w, pou l tiye ni ou menm ni fanmi w. E m pa kache di w, misye te gen 2 grenad nan valiz li pou l te eksploze w a tout kay la. Believe me. Bon, kòm ou ka pa kwè m, e se pawòl m ap ba ou, m pral ba w prèv de sa ke m ap di ou la. M panse w konn mi bò lakay ou a. Ou konn mi kay la. Ah, pa, ale vit non. Tout sa se mi bò lakay ou a la, mi deyò a. Men misye ankò, wè sa, wè zam, kalite zam ki nan men misye. Misye te gen bagay, grenad yo te sou misye la. Men lè l ap gade mi an pou l vole. Men kote m friz misye. Men kote m friz li, epi m metrize sa. Ou fin pale. Ok. Waw! Ou gentan fè tout travay sa la? Wi. Konbyen tan ou gen nan metye sa? Ou abil konsa hein? Mwen gen 10 ans d'expérience depi m ap fè sa m ap fè a. Waw! E mwen menm mwen travay avèk anpil gwo enstitisyon. Tankou anbasad amerikèn, se yonn ladan yo. E genyen tou anbasad Kanada avèk anbasad Despay. Moun sa yo tèlman felisite m pou bon travay ke mwen, pou bon sèvis, yo menm envite m m al nan peyi yo. M di non, m ap ret travay nan peyi m pito. Ou byen fè. E se Ayisyen konsa n bezwen nan peyi a. Wi. Rete pou travay nan peyi w. M dakò. Monchè, kay pou ou. Eskize m, mil eskiz. Ok. E bandi a, Eskize. Bandi a, m pran misye, m gentan metrize l, m di w m remèt li bay DCPJ. Aktyèlman, fò misye nan penitansye la. Good job! Nou pral entèvyouve misye paske lesansyèl misye genyen wotè entèlektyèl. Ki kache dèyè sa, wi. Fò n dekouvri l. Wi, fò n dekouvri l. Bon, de tout fason, ann fè prezantasyon yo, aprè sa, n ap pale pou n kapab. Non, sa pi bon, se kesyon de vi. Wi, m konnen, wi. M konnen. Men nou vin la pou n fè prezantasyon. Lè fini gen kèk konsiy sekirite m ap ba ou tou, paske m gade alantou yo byen. Ann regle sa. Men misye li menm li gentan nan men lapolis. Pa de pwoblèm, pa de pwoblèm. Ok, ok. M pral prezante m fanmi w pou n wè kijan sa ye. M ap tout rele ni pitit mwen, sitou siveye byen, paske se yon pitit se grenn je nan tèt mwen. E sitou se pou ou la, wi. Madan Jòj! Amanda, chérie! Johnny! Vin jwenn mwen! M ap prezante nou Pascal. Pascal se yon ajan bodyguard. E ma fille espesyalman, mwen pran ni pou ou. Paske ou konnen, dimansyon ke n ap pran la a, e ak nouvo pwodui sa a n ap met sou mache a, ou konnen ke nou gen advèsè. Kidonk kanmenm, fò nou pran siveyans sitou ou menm, paske ou konn de M pa konprann, papi. Ou se de grenn. Pou mwen, ou pa ka pran desizyon pou mwen, papi. W ap mande m avan w pran yon desizyon. Tande sa m di w lan, papi. M pa bezwen bodyguard, papi. Men, m konnen sa k ap bon pou ou. E se mwen k konn sa k ap bon. Ou vle ke m kite w nan lari a pou yo pran w, pou yo fè m depanse kòb sou tèt ou? Ou fin pale, papi? M ka vire kounya? Pascal, prezante tèt ou. Pa okipe l. Se gwo karaktè, se kote m li pran, wè. Li gon karaktè k fò. Li pran kot papa l. Ou pa bezwen pè, l ap fin pa adapte l. Epi se adolesan, wè, l ap fin adapte li, l ap vin anfòm. Pa bezwen okipe l. E m konnen ou se pwofesyonèl. Mwen, j'ai l'habitude des clients difficiles, monsieur Georges. Mwen konn, m konn sa. Ekoute, bon, kay pou ou pa bezwen gen pwoblèm. M ap prezante w. Chéri, ekoute, ou pral montre mesye Pascal kote l ap desann, tu vois, epi w ap vizite avèk li tout ti rakwen, paske mesye Pascal, Goelmic la, se li ki kenbe l pou nou. Ok, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Swiv li. Epi Johnny, ekoute, vini, m gen bagay m ap regle pou lòt kay la. Pou m di w konsa, èske w te achte penti a? Èske w te fè achte penti a? M te achte. Vini, vini al, vini al, vini al.